Depi w reponn 3 kesyon sa yo, n ap pran desizyon ak moun sa yo, swa nou ba w sanksyon, oubyen nou fè w fè eskiz legliz la, oubyen nou mete yo deyò si yo pa dakò. Ki premye chan ou te chante nan sèvis la? Gade yon pawòl mesye. Oh Sak pase la nan gade lòt sè a m pa sonje non mwen map veye yo m pa sonje. Bonjou pas. Mezanmi yè ou pa wèm legliz la ou pa wèm pat ka chita an plas. Dim non sa ou gen? Mezanmi lèm gade devan medam nan dan devan yo. Kiyès ou te wè? M wè sè Mama. Ki mirak? M wè sè Lili. M wè sè Manou. 3 medam sa yo, m pa konn ki sa k pase yo, se jwe y ap jwe, len ap pale ak lòt, m pa konn, lè m gade nan dezyèm ban, menm koze a, lè m gade nan ban dèyè a, li gen sè, kòman yo rele menm sè Lilin, s on moun m te konte sou li anpil, lè m gete, m wè l ap fè lòt sè a, kòman lòt sè a rele menm, ou pa sonje non li pas. Ban kiyès w ap pale la non? Sè Dàn, Konnya se pita yo y ap okipe. Kòmsi yo plizyè lè, gen sa k ap djige lòt se nan telefòn. Sa k fè m mal la, lè m voye je m nan jenès la, m wè jenn medam yo. Sa k nan telefòn, sa k ap rele lòt akote. Kòmsi yo pa sou ou menm. Lè m voye je m, ou kwè yo fè Sentespri pa ka rantre legliz la, moun pa ka adore, pa ka fè sèl moun yo k ap pale. I gon ti sè k rele sè Nani. Li rele sè Nani yon jenn ti dam klè, yon ti grimèl. Li mete pèmanant. M wè li menm bouch li te wozle. La kon lòt. M wè kòmsi se yo k ap djige yon ti gason k bò kote a. M pa sonje kòman ti gason an fenk rantre legliz la. Fenk vini. E li y ap djige l. Genlè se renmen y ap mande l. Ou konnen sa tèlman fè mal. Ti adolesan yo menm ap ri, y ap gade l. Lè m wè y ap gade l, m di mezanmi pinga lòt yo gade sa lòt yo ap fè. Pou yo fè l tou. Lè m di w bagay la tèlman fè mal, m di m pa ka oblije, fò m oblije vin di w sa k ap pase legliz la, ki desizyon w ap pran, se pou sa m vini la menm. Se pou w ban m repons. Ki desizyon w ap pran? Swa w mete yo deyò, oubyen w ba yo sanksyon. M pa konn ki desizyon, m pa konn kisa w ap fè. Ah, se sa. Enben oke, pa gen pwoblèm. Oke, èske w pèmèt mwen poze w 3 kesyon? Èske w dakò? Wi, m ap tann. Depi w reponn 3 kesyon sa yo, n ap pran desizyon ak moun sa yo, swa nou ba w sanksyon, oubyen nou fè w fè eskiz legliz la, oubyen nou mete yo deyò si yo pa dakò. Ki premye chan ou te chante nan sèvis la? Oh Sak pase la nan gade lòt sè a m pa sonje non mwen map veye yo m pa sonje. M pa sonje chante a. Èske w ka di m nan ki pasaj ke m te preche? Pase de non e pa nan Zache w te preche? Ou pap sonje vreman paske ou son landyèz. Wi nan Zache. Reflechi toujou, reflechi pou wè. Si se pa nan Zache, nan liv Jida. Ah bon. Kontinye toujou. Pòl 5, Pòl 5, nan Pòl 5. Bon, kòm m wè ou prèske mete yon kout pasaj ki pa egziste nan Labib. Di m ki sijè mesaj ke m te preche. M pa sonje si se sijè moun ki vin an reta, m pa sonje sijè a, m pa sonje. Kòmsi ou konnen m ap veye pou ou, m ap veye moun k ap vini yo, m pa sonje sijè a. Ok, mèsi madanm, m panse ke sa, e m pwal travay sou li, men gon bagay ou bezwen konnen, si ke w t ay legliz, Se pa afè a moun ou tay veye, se pa moun ki tay jwe ak timoun, moun ki tap jwe nan tèt, moun ki tap tate telefòn. M panse ke w tap tande ki mesaj ki te preche, ou tap konn nan ki pasaj, ou tap konn ki sijè. Mentenan, ki pwomès ke w fè mentenan a Bondye, a Sentespri, a mwen menm tou, lè w ay legliz la mentenan pou w pa ay veye afè a moun. Si w pa tay veye afè a moun, m panse ke ou tap pase yon moman beni, sa vle di ou pèdi tan, w ay legliz la pou granmesi, ou benyen pou granmesi, ou lave figi w pou granmesi, ou chita pou granmesi. Sèl afè a moun w ay veye, m panse mesaj sa fò i touche plis ke 10,000 moun, pou yo aprann konnen lè y ay legliz se pa afè a moun y ay veye, se Bondye pou y ay adore. Èske w dakò mentenan pou w ranje lavi w pou w sispann veye afè a moun madanm? Kòmsi pas, menm rad la m mete a pou granmesi m te mete l tou. Pou granmesi w mete l, pou granmesi w benyen, pou granmesi. Bon si benyen dimanch maten m leve bonè, depi 3 zè wi m leve pou m benyen, pou m fè twalèt. Pou m vin legliz la pou m pèdi tout moman sa oh Bondye m ta priye pou m chanje pou m okipe afè m pou m pa okipe moun yo ankò paske se vre Bondye ap mande m kesyon. O non de Jezi Kri de Nazarèt Senyè Dye mwen remèt ou sèvant lan ki pat konprann sa li te konprann sa li veye afè moun ki tap fè yon bon kretyen m mande w gras pou li tanpri mèt Gade pa kite y tonbe nan pyèj sa ankò. Satan voye anpil moun konsa legliz, moun yo pa sou Bondye, sèl afè a moun yap veye, tanpri mèt se pou non w beni nan lavi li. O non de Jezi Kri m mande w padon pou li Pè. Amèn. Mèsi pas, mèsi pas, kounye a map pran manm. Mesye lidè parèy mwen yo, nou wè kòman bagay yo ye? Sa vle di lè nou gen moun kap plede vin di nou koze, si nou pa konn jan pou nou trete pwoblèm nan, sa pral bay anpil difikilte. Sa pral bay anpil gabji, ministè nou pral rabougri, epi nou vin devni pastè flatè k ap pran koze a moun, k ap vin rakonte nou koze vire tounen. M vle ke mesaj sa touche plis ke 10 000 moun avan mwa sa fini. M vle ou menm ki poko te abòne, abòne, montre ke w bay valè a sa k ap fèt la. M ap di w mèsi anpil. Pa ale san w pa like, pa ale san ke w pa pataje li avèk yon zanmi. Mèsi anpil paske ou dakò fè w zanmi nou. Ke Bondye beni w.